Oh, e pa Doub C ki nan trelè sa la. Gade yon vye nèg, sa kondi tout machin nèg. Yo, Doub C, sa w fè nan trelè sa nèg? Gade miche. Nèg m nan pwoblèm. Yo, nèg sa pa konn fè biznis non nèg. On ti bagay n ap montre nou la nèg. Yo deja pa byen peye m nan travay m ye. Yo voye m debake yon siman, m mete 50 sak pou m fè kòb an m. M di nèg la m mete 50 sak pou li peye m kòb la. Se DG a misye rele di sa wi nèg. Yo kounye a DG a di konsa se tann l ap tann mwen wi bòs. Pou m vin ak machin nan genlè e dènye vwayaj m ap fè. Tan m ta remèt machin sa. San m pa vann yon kawotchou ladan l, lajan yo. Yo, e sa k pou rive? On ti bagay n ap fè antre nou la, m di nèg la m mete 50 sak. Pran 10 sak peye m 40. I pito di deja m ap kraze mache, m ap vann siman moun. E mwen, e mwen, e mwen. Yo deja p ap byen peye moun deja. E pa konsa pou m fè ti kòb. Vwala nèg wè kòm rekonpans ou konnen y ap revoke m. Anvan m remèt machin nan m ap kraze yon 10 moun kanmenm pou konpayi a peye kòb. Ay se sèl fason m ka touche kòb la paske mwen y ap di y ap dedomaje m yo p ap ban m yon goud vre. Yo gade wè si yo vin debake siman mwen. E gade, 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 gade. Mwen. Gen 50 sak m nan nan dlo wi nèg. Pou 50 sak siman yo revoke m wi.